Madam e mesye, amis de la prière, frè e sè, ak nan tout kote ke ki pral gade videyo sa oubyen ki pral tande l. Se moman priyè a ki antre lakay ou. Men kite nou pran yon ti tan pou nou di w mèsi, mèsi, mèsi. E ou fè nou santi ke travay ke n ap fè a, ou apresye l, ou abòne ansanm avèk nou e ou ede nou pataje videyo yo e ou toujou kite yon kòmantè pou nou, pou ankouraje nou. Ou toujou ba nou link la, li enpòtan. Byeneme frè e sè, amis de la prière, yon lòt fwa nou salye w nan non Jezi. E non nou se Jean Wadner Saint Louis. Men YouTube la se Wadner Brutus ke n ap wè sou li. E l ap sou Facebook nou, l ap sou chanèl YouTube nou. Ou menm ki poko abòne, ou kapab abòne ansanm avèk nou. E ou menm ki fè l deja, nou di w mèsi yon lòt fwa. Byeneme frè e sè, se moman priyè a ki antre lakay nou. Amis de la prière, ou menm k ap priye, toujou mete konfyans ou nan Bondye. Toujou mete lafwa w nan Bondye. Nan videyo sa a, se nan Jòb 19, le vèsè 25 a 26, kote ke nou pral li, byeneme frè e sè. Nou konnen listwa sa a deja, byeneme frè e sè, amis de la prière nou yo e konbatan nou yo, kenbe la, pa lage, menm si vag lanmè a vini a fòs, nou konnen Bondye abitye fè l, li konn fè l, li kapab fè nou travèse lanmè wouj la a pye sèk. Byeneme frè e sè, nou konnen listwa Jòb. Jòb te gen 10 pitit, kote ke gen yon moman ki vin rive, nan yon sèl jou, timoun sa yo, yo tout mouri ansanm, byeneme frè e sè. E tout byen Jòb te genyen, li pèdi tout, byeneme frè e sè. Nou wè kote ke li enpòtan, byeneme frè e sè, pou nou sèvi Bondye, byeneme frè e sè. Paske Jòb rive nan yon sikonstans, Jòb tonbe malad grav, byeneme frè e sè. Men Jòb gen lafwa nan Bondye. E kote Jòb pèdi tout byen, Jòb pèdi tout timoun li te genyen yo. E Jòb tonbe malad. Madanm Jòb di l konsa, Renye Bondye w la, pou tout, apre, pou ka mouri pou tout bagay fini. Men Jòb konnen ke Bondye ke l ap sèvi a, gen de dimansyon ke ou gen nan Bondye, byeneme frè e sè, ou pa ka lage. Kisa nan vèsè 25? Li di konsa, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant. Amèn, byeneme frè e sè. Jòb pèdi tout byen yo. Jòb pèdi tout pitit li yo. Jòb tonbe l malad, Jòb ap soufri amèman. Jòb rive nan yon dimansyon l pa kapab ankò. Men l te gen lafwa nan Bondye, byeneme frè e sè. Ou konprann? Ou konprann sa? Jòb di, madanm li di, renye Bondye w lan pou yon ti tan. Jòb di konsa, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Byeneme frè e sè, ou menm, m pa konnen ki malad ou genyen. M pa konnen nan ki pwoblèm ou twouve w. M pa konnen nan ki soufrans ou ye. M pa konnen sa k ap pase w nan moman sa. Men li enpòtan pou w chache Bondye pandan ke nou pral priye ansanm, amis de la prière. Le verset 26, malgre Jòb ap soufri amèman, malgre madanm li ap pale nan tèt li pou l kapab renye Bondye epi pou l mouri pou tout bagay fini. Koute kisa Jòb di, Quand ma peau sera détruite, il s'élèvera. Quand je n'aurai. plus de chair, je verrai mon Dieu. Amen. Jòb di, menm si chè l a zo l ta fè yon sèl, oubyen menm si chè l ta disparèt, menm si zo l ta bon pou l fè poud, menm si lanmò ta pran l, men l gen espwa l ap wè Bondye. Amèn, byenneme frè e sè. Byenneme frè e sè, li enpòtan pou nou chache prezans Bondye. Li enpòtan pou nou mete konfyans nou nan Bondye. Li enpòtan pou nou viv pou Bondye. Li enpòtan pou nou mete fwa nou nan Bondye. Kèlkeswa dimansyon, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa obstak ki parèt devan w, itilize mo Jòb la, Je sais que mon Rédempteur est vivant. M pa konnen ki maladi ou gen nan moman sa. M pa konnen kisa k ap travèse w nan moman sa. M pa konnen nan ki soufrans ou ye. M pa konnen ki maladi ou fè doktè di pa gen espwa ankò. M pa konnen nan ki soufrans ou ye. Chak moun ki vin wè w se ak dlo nan zye. M pa konnen ki maladi ou fè fanmi pèdi espwa sou ou byeneme frè e sè ami de la priyè. Pandan ke nou pral priye aji fwa w e fè Bondye konfyans e Bondye li menm li kapab delivre w byeneme frè e sè. Nan Jòb 19 le vèsè 25, Jòb ban mwen yon fòs, yon kouraj. Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau sera détruite, il s'élèvera. Quand je n'aurai plus de chair, je verrai mon Dieu. Amen. Amen, byeneme frè e sè. Kote ke nou prale nan Jak 5, le vèsè 15. Byeneme frè e sè, li enpòtan pou ansanm avèk ou pou nou kapab priye, byeneme frè e sè. Li di, la prière de la foi sauvera le malade. Le Seigneur le réveillera, et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Le verset 16, il dit, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficace. Amen. Byeneme frè e sè, nan sa Jòb te twouve l la, kote madanm li te di l renye Bondye la, apre pou l ka mouri, pou tout bagay fini. Men Jòb te gen yon lafwa nan Bondye, li di, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant. Nan vèsè 26 la, Jòb di menm si po l, chè sou li a ta fini, menm si e zo a ta rete, menm si l ta mouri, men l gen esperans, li gen lafwa ke l ap wè Bondye, byeneme frè e sè. Ami de la priyè, m pa konnen ki malad ou fè, m pa konn nan ki soufrans ou ye, m pa konnen pandan ke chak zanmi, chak fanmi ki vin wè w se ak dlo nan zye, yo pèdi espwa. Pandan ke nou pral priye, m pa konnen si nan oksijèn nou ye, m pa konnen si se nan sewòm ou ye nan moman sa. M pa konnen si se nan sal operasyon w ap antre. M pa konnen si se yon vwayaj ou ye. M pa konnen si se nan kamyonèt la ou ye. M pa konnen si se nan tren ou ye. Men pandan ke nou pral priye, priye avèk lafwa. E maladi ou gen an, Jezi kapab geri l. Byeneme, ami de la priyè nou yo, zanmi nou yo, frè e sè, madam e mesye, Bondye gran e Bondye vivan e Bondye fidèl. Byeneme frè e sè, Bondye sòti lwen ansanm avèk nou. E si Bondye pa sòti lwen ansanm avèk nou, Egzakteman, gen bagay Bondye fè pou ou, ou pa konnen yo. Bondye sòti lwen ansanm avèk ou pou rive kote w ye a. Byeneme frè e sè, gen de bagay Bondye fè pou ou, ou pa konnen gen de konba. Paske gen de dyab rasyal ki t ap pèsekite w, gen de maladi ke w pa ka konprann. Si Bondye pa t kanpe pou ou, ou pa t ap la. Byeneme frè e sè, ami de la priyè, nou pral priye. Fè Bondye konfyans, ou deja geri o non de Jezi. Si se yon pèsekisyon gen, o non de Jezi, pèsekisyon sa l dwe ale. Si anchene w anchene, o non de Jezi de Nazarèt, Bondye kapab kase chenn nan. M pa konn konbyen tan ou gen w malad. M pa konn konbyen jou, konbyen mwa w ap soufri avèk yon maladi. Pafwa doktè santi li bouke ansanm avèk ou, ou vin lakay li twòp. Nan moman sa nou pral pase la, mete konfyans ou nan Bondye non, l ap aji pou ou. Fè Bondye konfyans. Mete fwa w nan Bondye non. Amèn. Fèmen zye w, bese tèt ou. Nou pral priye ansanm, byeneme frè e sè. Etènèl notre Dye, bon Papa nou ki abite w nan syèl la. Ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen. Nou apwoche devan twòn ou pou nou kapab priye pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou fanmi yo, pou ami de la priyè nou yo, Senyè. E sila yo ki sou kabann lopital, sila yo ki nan oksijèn, sila yo ki nan sewòm, sila yo k ap soufri dè mwa, dè jou, dè ane, yo pa janm ka jwenn yon soulajman. Senyè, nou apwoche devan twòn ou. Pandan ke n ap priye la, Senyè, n ap mande w opere yon mirak. Senyè, nou konnen se ou Dye, se ou Senyè dè Senyè. Apre ou pa genyen, p ap janm genyen. Beni swa Letènèl. Menm jan Jòb te di, je sais que mon Rédempteur est vivant. Etènèl notre Dye, sila yo k ap antre nan sal operasyon, e sila yo ki deja nan sal operasyon, sila yo ki an vwayaj, sila yo ki nan tren, sila yo ki nan kamyonèt la, sila yo ki nan bis, Senyè, nan moman sa a, n ap priye w, nou leve yo tout devan w, Senyè. Sila yo ki anchene, sila yo dyab rasyal la bay pwoblèm, sila yo ki gen yon dlo nan zye yo pa ka cheche, sila yo ki ap soufri amèman, Senyè, ke w kapab fè yon bagay pou yo, Senyè. Etènèl notre Dye, bon Papa nou ki abite w nan syèl la, ou abitye fè l, ou konn fè l, e nou kwè nan ou, nou konte sou ou, Senyè. Etènèl notre Dye, avèk nou, padone peche chak frè, chak sè, chak zanmi, Senyè, nan moman sa a. Etènèl, nou konnen ke ou la, ou toujou la, e w ap toujou la. Nou konnen, Senyè, ou p ap janm kite nou, ou p ap janm abandone nou, ou p ap janm lèse nou pou kont nou, Senyè. O, nan moman sa a, Senyè, nan konba sa nou ye la, nan maladi sa k ap fè nou soufri, nan maladi sa ki fè fanmi nou retire espwa sou nou, nan maladi sa ki fè doktè di pa gen esperans. Etènèl notre Dye, nou konnen w vivan. Nou konnen w konn pale. Pale pou nou, nou konnen w konn aji. Fè nou gras, fè nou santi prezans ou. Geri pitit ou yo. Kase yon chenn, louvri yon pòt. Senyè, fè yon wout kote k pa gen wout, Senyè. Akonpanye chak pitit ou yo lè y ap sòti e lè y ap antre. Senyè, Senyè, nou konnen w kapab. Fè nou gras, padone peche nou yo. E si nou priye w, se paske nou bon ni nou diy. Men se nan non Jezi ki vi, ki demè o syèk dè syèk la. Amèn. Amèn. Ami de la priyè, mennen yon vi de priyè, byeneme frè e sè. Lè w leve, di Bondye mèsi. Lè w sòti, di Bondye mèsi. Menm si w nan aktivite, menm si w nan travay la, di Bondye mèsi. Ou antre, di Bondye mèsi. Li enpòtan, fè Bondye konfyans. Gen de konba, amèn. Menm mwen m pa konnen yo. Ann di l mèsi, mèsi, mèsi Jezi. Toujou rete o pye de lakwa. Amèn. Ke Bondye akonpanye w, ke l avèk ou. Nou renmen w e n ap kontinye renmen w. Mèsi. Ou menm ki abòne ansanm avèk nou, ou menm ki poko fè l, e n ap mande w pataje l pou yon lòt frè, yon lòt sè, yon lòt fanmi, yon lòt zanmi. Ou menm ki poko fè l, ou gen okazyon pou fè l, nou di w mèsi davans. Amèn.